kwè ke se benyen ou gentan al benyen, en. E m poko menm satisfè menm. Se sèl mwayen sa ou kapab fè? Vini, vini, m ap tann ou. Chèche, itilize yon lòt mwayen pou w ka satisfè m. Paske franchman, mwen p ap ka pran sa nan men w jodi an. Jodi an sètase, m p ap kapab. M pa wè poukisa m ap bay manje nan kay la menm. M pa wè poukisa w ap manje, w ap bwè, anyen. Valè ji grenadya m ba ou. Kote yo pase? Jodi a, nou pral bay yon leson, e prensipalman pou mesye yo, nou pral aprann ansanm kòman nou ka satisfè yon fi, si toutfwa nou pa gen bann. Bon, erezman m gen 2 fi, yo menm yo pral eksplike kòman nou ka fè sa. Mwen menm m pa gen pwoblèm sa, e se fi yo yo menm ki pral di kòman nou ka itilize. N ap itilize 2 bagay. Sa a sanble yon W ap al non w vle. E sa li menm, se yon zouti. Youn nan pi bon fason w ka sipòte travay sa a, se lè w kite yon like sou videyo a. E lè w fè sa, li fè kè m bat fò. Bonjour, bonswa entènèt, kouman nou ye? Ankò yn fwa se Kesnel Dorlean, mwen akonpanye de 2 bèl fi yo menm ki jodi an pral montre nou on gwo sekrè. Donk sa enpòtan ni pou medam yo ni pou mesye yo. M konnen n toujou gen pwoblèm nan kesyon bann, se yon bagay ki fè anpil pale, men jodi a nou pral rezoud pwoblèm sa a, rete la. Bon, sijè a se kisa? Kòman yon nèg ka rive satisfè yon fi menm lè li pa gen bann oubyen menm lè li ta gen yon ti koulout? Ok, n ap kòmanse ak Berline pou l di nou daprè li menm kisa yon nèg ta sipoze fè pou l satisfè yon fi menm lè bann li ta trè kout. Berline. Daprè mwen, Kisa yon gason ta sipoze fè pou l satisfè yon fi? Satisfè yon fi, li depann de yon pakèt bagay. Satisfè yon fi pa depann sèlman de relasyon n ap antreprann fizik lan. Paske m panse sèks an jeneral se yon preparasyon li ye. Dabò, ou sipoze fè yon preparasyon, m te ka di, M ap bay yon egzanp trè senp, depi nan kòmansman nan jounen an, ou leve kòmanse bay fi an bèl dan. Kòmanse pase men nan tèt li. Kòmanse fè yon preparasyon. Paske sa li menm li deja rann moun nan, li lib. Nou tande? Li vin lib. Ankò, kòman ou ka satisfè yon fi? San ke ou pa gen bann, oubyen san ke ou pa fè penetrasyon. Se yon bagay ki tèlman laj, m kapab di gen de fason ou kapab sèlman touche fi an san w pa espere oubyen san w pa atann li rive. Ki fason sa menm? Mesye, rale kaye nou pran nòt, gen koze. Ban mwen. Si byen konprann ou pa gen bann. Non men se lekòl m ye sa aprann m ap aprann. Non men nou pa ka kite m pale sèlman. Ah ok. M kapab montre apre sa. W ap montre nou. Men wi. Men gwo koze. Kòman ou kapab touche fi an epi pou li menm arive. Chèche yon poupe pou. Non, nou deja gen materyèl la. Ok, Widoo ou menm di nou byen rapid e kisa yon nèg ka fè pou l satisfè yon fi si toutfwa bann nèg la ta trè kout. Ok. San l pa itilize pwodui ki pou ogmante sou kesyon bann. Ok. Pou gason an kapab satisfè fi an paske jan Berline sot di an yon fi Chak fi gen yon fason ke l ka satisfè. Gen fi an li menm, depi jan Berline di depi nan preparasyon, depi nan matisifasyon, sa k pral satisfè l non, men lè ke yo rive karès, sa pral depan de jan gason an li menm li karese fi an, li fè lanmou ansanm avè l, sa se youn nan bagay ki kapab satisfè san ke li pa menm gen penetrasyon. Dezyèmman, kòman ke gason an li menm li ka satisfè fi an, paske si ke li pa gen bann, se si ke menm lòske tout sa l fè, Li pap janm rive satisfè fi a. Ebyen lòt fason ke l ka fè l, gason li menm aprè ke li fin byen karese fi a, kisa l ap fè fòk men l pwòp. L ap itilize dwèt li nan nan klitoris fi an, sa yo rele an bon jan kreyòl la, kòm etan done m konnen ke gen anpil moun la ki ka konnen l, an bon jan kreyòl la ki rele krèk. Donk li kapab itilize dwèt li pou l kapab fè sa. Donk, m panse ke fason ke w pral karese klitoris lan, donk pa fè l brital mesye yo. M konnen nou konn fè, nou konn karese, dayè se madanm nou pou nou l ye, donk nou gon fason pou nou fè l. Aprè ke w fin byen karese fi a, ou souse tout kò l, ou souse tout tete l pou kapab mete l sou sa, e sa pral fè l vini pi rapid kote ke ou pral ba, ou pral itilize dwèt ou, donk pou kapab fè l vini. Sa se youn nan pati sa ki kapab satisfè fi an, m garanti w ke l ap satisfè menm lòske bagay la twò kout oubyen ke ou pa gen bann pou fi an li menm pou l vini. Ok. E ou gon bagay ou di ki trè trè enpòtan. Sa vle di nèg yo pa ta menm bezwen fatige kò yo mete materyèl yo, yo ka sèlman fè l avè dwèt yo tou? Non, se pa sa m di. Mwen pale de gason ki pa gen bann. Paske pafwa si gason an pa gen bann, se vre ke li ka fè penetrasyon an, men se kòmsi l pral sakaje kò l twòp. Lè ke ou fin fè sa, w ap wè lè ke moun nan li menm l al fè penetrasyon an, li menm nèg la ki pral bezwen vini sèlman. Vini sèlman kounye a fi an li menm, li pa pral fè twòp efò pou l, paske an reyalite si ke nèg lan li menm li deja vini, paske l deja pa gen bann, li menm nenpòt ale l ale l satisfè. Men si ke l pa rive satisfè fi an, fi an li menm li pè, gen fi k ap nève, gen fi ki ap santi li pa alèz paske li deja sou sa, l ap atann yon bagay, li vle ke li atenn objektif li paske nan relasyon seksyèl, nan fè bagay, donk fi an li menm oubyen gason an li gen yon espas kote ke pou l rive pou l atenn sa l bezwen egzakteman. M garanti w, imajine w, si ke ou gen pou kouri rive la epi w kouri kouri w pa janm wè w rive nan wout, swa ou ta pral nan yon maryaj sandal ou kase oubyen talon sandal ou, m pa konnen kèlkonk sa k rive a, ou pa gentan rive la nan maryaj la, ò ou te sou pwogram pou al fè yon bagay nan maryaj la, m garanti w w ap santi w deranje pou deplase. Ok, men èske yon grenn nèg ka twò kout paske w di si l twò kout? Èske sa li egziste? Èske, Berline ou menm ou ka reponn tou, èske kesyon twò kout la rantre nan kesyon pa egzanp yon nèg ki gen yon ti zoulout, E yo toujou konn ap konpare gwosè fi a avèk gwosè materyèl nèg la tou. Èske sa yo gen yon relasyon? Ok, an efè, donk li depan de moun ki gen lan e de moun ki pral fè bagay la, de moun sa yo. Paske gason an li menm, ti bagay lan ka kout se vre, men sa pral depan de jan ke li pral mate madanm li, jan ke pozisyon ke li pral pran avè l, li gen dwa se kout se vre, men li rive satisfè fi a. Berline, sa di sa? Bon, wi mwen dakò ansanm avèk li. Yon moun ou ka gen yon gwo zouti, ou pa konn kòman pou w itilize l. Pou otan yon moun li gen yon ti dwèt, li tèlman konn kòman pou l sèvi ansanm avèk li, li deja kòmsi li se tout bagay. Gen anpil, nou pale sèlman de kòmsi kòman yon gason ka satisfè madanm li sèlman si l pa gen bann. Men èske kòmsi nou ka antre si pa egzanp mesye an li menm li anvi epi fi a li gen règ li? Non, n ap kite sa pou yon lòt lè, pou yon lòt lè. Men ki gwosè zouti yon nèg ta dwe ye pou yo ta konsidere l nòmal? Li pa oblije gen yon gwosè. Li ka tankou yon zong? Wi, men l konn kòman pou l itilize l. Bon, nèg ki gen ti zouti yo, n ap pran kouraj. Se pa li menm ki pi enpòtan. Se pa li menm ki pi enpòtan. Bon, men ok, ok. An nou rezime paske fò n fini. Finalman, kisa nèg la dwe fè egzakteman apre Widoo ki di nèg la ka li ka use dwèt li men ou menm ou pase sou kote ou pase sou kote. Kisa nèg la dwe fè pou l satisfè fi a pandansetan bann li kout? Se repons sa pou bann. Prensipal la, m panse gen anpil fi yo toujou rive atenn objektif, yo vini, se kreyòl n ap pale, yo vini nan ti bèf. Ti bèf, m wè bèf lan ti jan fè fransè wi, m pa konnen. M pa konn si gon lòt fason yo di l. M panse w t ap di bèf. Ti bèf. Nan ti bèf. Men mesye yo, gon bagay, gon fason pou fè l. Ou ka bouke fè l, ou di w ap byen pase, manti. Ou gon fason pou fè l pou moun nan arive. Ou ap montre moun yo fason sa la? M panse tou preliminè la, li konte, kòmansman an, jan Widoo te di an, karese moun nan. Dèfwa karese moun nan, ou sipoze konvèse ansanm avèk moun nan pou konnen pwen l tou, pou konnen ki kote w dwe manyen l, paske ou ka bouke pase men w sou moun nan, anyen w p ap regle. Ni lè moun nan pral fè ti bèf la tou, jan ou te di an, ou gon fason pou manyen l, ou gon fason pou kòmanse, ou gon kote ou dwe touche. Ou ka bouke, gon seri de gason pa egzanp, m ka prete sa, yo tande fè ti bèf, yo pran klitoris moun nan yo tonbe souse l. Ou fè l fè moun nan mal. Moun nan, ou ka wè l ap fè alsiyis oubyen l ap fè wè. Li ka fè l, li santi l men l pa sansib nan pwen pou l atenn pou l rive. Woy yayay. Bon, e fò n pale twò fò konsa. Si moun yo enterese, yo ka toujou vle pou nou fè yon dezyèm ribrik nan videyo sa, paske nou pa ka fè l twò long. Widoo, menm èske w dakò avèk sa Berline di a, e nan kesyon souse a, malgre nou pral kite l pou yon lòt lè, men èske w rejwenn li ke anplis kesyon dwèt lan, souse a ka fè fi a satisfè tou? Jan ke l sot di lan, selon jan gason an pral fè l. E d'autres choses, sa gason an li menm li ka itilize, li ka itilize l paske lè ke grenn nèg la li menm li an ereksyon, kote ke li alonje lang, li kapab pran li itilize l tou, li pas, li gen yon fason ke li pral pase l nan klitoris fi an, fò l pa pase l twò fò, paske si l pase l twò fò, paske gen fi tou, pa bliye ke si yo gen, si bouboun yo sèch. Donk si ou nèk pran l wap fwote l fwote l konsa, sa ka rive li blese l, li fè l mal. Donk li gon fason ke ou pral fè l pou itilize konprime nèg la oubyen grenn li. Donk pou l kapab fè sa pou l fè fi an, li menm li vini. Donk si nou tap pran ti bannann sa avèk ti pòm nan, sa ann konsidere mitan sa li menm se klitoris la, ou gon jan pou pase l ladan l pou oule l. Ok, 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 m gen timoun k ap gade videyo a. M gen anpil timoun la, kite sa, kite sa pou lòt lè. Pratik la pou lòt jou. Bon! Men poukisa w te vin ak sa la menm? E pou nou ka manje lè n fin fè videyo a. M espere vrèman nou te satisfè mesye yo e medam yo tou paske m konnen medam yo soufri plis de sa lè nèg yo pa gen bann. Paske jan Widoo te di l lan. Gen anpil fi tou, sa konn rive ke yo rive pa satisfè, rezon an, yo pa vrèman di sa. Pa egzanp, si ke nèg lan li menm li ap fè sa, fason ke l ap fè l la ou santi l pa bon, dap selon ou menm men kòman, men kòman pou l ta touche w pou fè, ou sipoze di l sa. Ok, donk fòk gon kominikasyon antre 2 moun yo. Bon. Di l fòmal, di l fòmal. Good. Medam, m konnen se nou ki soufri plis de kesyon bann sa, paske se nou ki pa rive jwenn sa n t ap chèche a. Nèg la li menm mèt fè 2 segond, li vini epi, waw, li menm li gou, l dòmi, li fatige, sa fini. Men, men tou m konnen, lè nèg la vini anvan fi a, gen de nèg ki vrèman konn santi yo, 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 yo wont, yo tris, sa gon enpak sou relasyon an lè moun yo pa rive satisfè. De tout fason, objektif videyo sa a se rive kenbe relasyon yo plis, kenbe yon yon amoni nan relasyon yo paske n konnen kesyon fè bagay li se youn nan eleman ki esansyèl e ki enpòtan e ase souvan li konn kreye gwo panik sitou lè moun yo pa gen kouraj pou yo di bagay la jan l ye a. Widoo, Berline, èske nou gen yon dènye mo pou moun yo? Wap di avè li. Bon, pa rapò avèk sijè a, m panse nan tout relasyon, tout bagay la se dyalòg, kominikasyon. Toutotan ou kominike ansanm avèk mari w, ou toujou di l sa w vle, oubyen mennaj la, oubyen zanmi an tou, kominike ansanm avèk li, di l sa w renmen, sa w pa renmen, kisa ki fè w santi w byen. M panse konsa nou youn ap rive satisfè lòt. Widoo. Ok, donk jan Berline sot di lan se kominikasyon, nan relasyon oubyen moman ke wap fè bagay ansanm avèk mariw lan, donk ou sipoze toujou kominike ansanm avèl. Dil ki pati ki pi sansib nan kòw, dil kote ke lèl touche ou santiw pi alèz, kote ke ou santi w ka vini pi rapid, m konnen sa, avèk sa, nou tou lè 2 a youn ap rive satisfè lòt. Jodi a pa gen danse men ap gen ti mizik kanmenm. Jodi a ou pral danse. Se ou kap danse. Dat map danse la depi lè m kòmanse. Pa wè non, pa wè non, danse kanpe. Kanpe pou danse, kanpe pou danse. Si m kanpe m pap parèt nan videyo a. Ok, fè bak, fè bak danse, fè bak, fè bak danse. Alò kòmsi mwen kap fè emisyon, m envite nou, envite nou vin di m kisa pou fè.